tout moun, non pa m se Kervin, nou sou kanal mwen ki se Haitian Tube. Si w poko abòne avèk chanèl la, pwofite fè l kounya, like videyo a, kòmante l, pataje l avèk tout zanmi w sou rezo sosyo yo. Jodi a m vin pote yon top 5 pou nou mezanmi, m ta swete nou gad videyo a jiska lafen, paske nan fen videyo a m ap gen yon challenge k ap vrèman enteresan e ap gen prim mezanmi. Lè m di prim nou wè sa m vle di, sa vle di m vle di lajan, money, dinero mezanmi sou kanal mwen an, sa vle di Gad videyo a jiska lafen. M ap pran yon poz 5 segonn, m ap retounen a videyo a. Bon, nan ti videyo jodi a mezanmi nou vin pale de 5 bagay yon èt imen pa ka fè avèk kò li. Nimewo 5 lan mezanmi. Nimewo 5 lan se ke mezanmi yon moun pa ka niche koud mi w. Sa vle di li strikteman enposib pou niche koud mi w. Daprè lasyans mezanmi, gen yon pousantaj timoun minim nan mond lan avan laj de 5 an ki kapab arive fè lang yo rive nan koud men yo. Men aprè laj de 5 an, li strikteman enposib pou yon moun fè koud men l rive nan bouch li. Men ou menm k ap gad videyo sa, ou ka toujou eseye. N ap pase avèk nimewo 4 la. Nimewo 4 la mezanmi s on bagay pa al eseye fè l paske bagay yo ka mal pase pou nou. Se ke yon moun ou pa ka estènye avèk je w ouvè. Li vrèman enposib. Rezon ki fè sa, se yon ak de reflè. Paske imedyatman yon moun pral estènye, sèvo w gentan voye mesaj ba zye w pou zye w fèmen, paske lè yon moun ap estènye, bouch ou degaje anpil mikwòb e mikwòb sa yo ka rive enfekte zye w. Dezyèm bagay la, se ke lè yon moun ap estènye tou, gen yon vitès lè k ap soti nan poumon n ap vini, si l jwenn je w ouvè, li kapab rive deranje zye w, zye w ka pèdi plas li menm. So, se pa yon bagay pou nou al eseye fè paske li vrèman danje. Twazyèm bagay la. N ap twouve nimewo 3 a vrèman dwòl men yon moun pa ka satyèt pwòp tèt li. Sa vle di li p ap gen menm sansasyon inatandi ke ou genyen lè yon moun annik parèt li satyèt ou a. Se gras a yon kapasite nou gen nan kò nou ki rele pwopriyosèpsyon. Pwopriyosèpsyon an li la li menm se pou l fè w konnen lè yon pati nan kò w ap touche yon lòt pati nan kò w, Sa vle di ou pap genyen menm sans kòmsi lè yon moun pèt lannik pap satyèt ou kè w sote a, sa vle di ou yon moun ou pa ka satyèt tèt ou pou santi menm sansasyon ke lè yon moun ap satyèt ou. N ap pase avèk nimewo 2 a. Bon, pou nimewo 2 a, m konnen gen anpil moun ki pral antre an dezakò avè m, men se ke yon èt imen nòmal pa kapab rive bouje fèy zòrèy li. Moun nan ka bouje misk ki otou zòrèy li, men fèy zòrèy la menm pati siperyè zòrèy la ou pa kapab bouje l, koz se te yon abilite nou te genyen lè n te fèk vin sou latè, avan Jezi Kris, paske lè sa a te gen de seri de gwo bèt sou latè kòm dinozò, sa vle di li te dispansab pou nou bouje fèy zòrèy nou pou nou ka tande lè y ap vini. Men avèk evolisyon latè, evolisyon tan, li vin yon bagay ki endispansab, se ke lèzòm pa gen kapasite sa ankò pou yo bouje pati siperyè zòrèy yo. N ap pati avèk nimewo 1 an. Nimewo 1 an mezanmi, s on bagay mwen konnen anpil nan nou k ap gad videyo a, nou eseye fè l deja. Se ke li enposib pou yon èt imen kraze yon ze avèk de dwèt li lè ze a nan sans vètikal. Sa vle di lè w kenbe yon ze nan men w avèk dwèt li majè epi dwèt lendèks, w ap fè presyon sou li, li enposib pou yon moun kraze l. M konnen w p ap ka kwè sa paske ze s on bagay ki frajil anpil men li enposib pou kraze yon grenn ze avèk dwèt majè w e dwèt endèks ou. E se sou sa challenge lan pral baze mezanmi. Bon, nou rive nan pati challenge lan avèk prim nan mezanmi. Challenge lan men kisa l ye. Tout moun k ap gade videyo sa ki ta renmen patisipe w ap pran yon grenn ze. Grenn ze a ou sipoze kenbe l konsa. Epi tou, w ap pase l devan kamera pou nou verifye ke li pa fele deja. Epi tou, grenn ze sa pou reyisi kraze l nan 15 segond. Tout enfòmasyon sou challenge an mezanmi, tout rès enfòmasyon nou ta renmen konnen sou challenge an, n ap jwenn yo nan deskripsyon videyo a. E enfòmasyon kòm prim nan, kisa prim nan ap ye, tout ap nan deskripsyon videyo a. Epi tou, pa bliye abòne mezanmi, ki se bagay ki pi enpòtan. Abòne, like videyo a epi kòmante, pataje l avèk zanmi nou pou yo patisipe nan challenge sa. A la pwochèn!